Yo, ban m di w papa. Depi maten nou chita la, di m kiyès atis ou pi renmen? Kadilak, monchè. Ki Kadilak? Nèg Miragwàn, monchè. Yo konnen nèg Miragwàn mwen, monchè. Kadilak 100%. Yon nèg yo dejwe li ye toutan, tout jounen nèt li rete nan pataje, pataje, pataje. Ah, ou fou nèt. On lòt. Oh. Anben, kisa w ap kwè nan mwen la menm? On lòt, monchè. Kadilak. Dan Junior, monchè. Dan Junior e nèg lakay mwen. Li chante yon mizik ki di, si w te renmen m vrèman, w t ap ret. Ou voye kò nan bra nèt. On nonm maladi foli. Yo fout non maladi foli. Ou pa tande chak jou l ap plenyen pou fanm? Ah, monchè. Anben, kisa pou m di w pou w kwè nan mwen la? Ah, bon atis pou chachè, men. Papa Tito, nèg Miragwàn ankò. Men tenten. Sa li menm on jèn ti gason. Yo fout non maladi, yo voye on maladi mò sou li. Li bezwen mouri jèn. Konnen w pa konnen, frè m. On nèg k ap di, si m ta mouri jèn, an sa vle di on moun li ye. Oh! Sa gen la mesye m yo? Bon koze. Nèg anfòm? Pase. Ey, gade, ey, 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 atansyon, atansyon. Oh, kowona poko fini. E pa bagay kowona non. Kowona poko fini. Lè fini tou, ayisyen, kote misye soti li menm? Moun ou vin detounen moun la. Ah bon, mesye, se pa baz mwen ye. Èske se pa baz mwen? Ah, monchè, e pa baz mwen. Baz mwen, se vre. Lè m rive la. Lè w rive fò w pase nan dlo cho, papa. Men lajan poko janm fè Nenel Cassy pou nou. Ki bagay dòt Nenel Cassy misye ap vin pale moun la? Sa k Nenel Cassy a? Mwen konn Nenel Cassy a. Antre flou, soti flap. Kòman l fè? Non, pa lese. Kòman l fè? Nenel Cassy, wè. Antre flou, soti flap. Men kaka. Nenel Cassy a. Nenel Cassy bon. Si mennaj ou poko fè antre flou, soti flap. Ou poko nan peyi a. Ah. Antretan, mesye, fò m di nou, nou se jèn, nou pa ka chita gade konsa non. Nou gen anpil bagay nou ka fè. Sa vle di m gen yon bèl plan menm. Ki plan ki la? Nou gen yon bèl pwojè. Sa vle di si nou vle travay, nou ka travay pou nou devlope paske peyi a pa ofri nou anyen. Non, ou konnen fò nou travay kanmenm. Se sa n ap oblije travay pou nou ka rive menm. Paske nou gen anpil vizyon. Bon plan menm ki ka voye nou moute yon moman. Oh, se sa m bezwen monchè. Bon, e travay nou bezwen monchè. Wi, e se travay nou bezwen monchè. Fò nou rive menm. Api gò, misye ap tchoka nou la pou granmesi l ap vin ba nou move konsèy la. Mesye, li pa ka pa mache. Majorite jèn ayisyen, e sa yo fè. Kisa l ye? Tankou taksi moto m pa bezwen bay. Se pou taksi moto frè m ay moun k ap vann lanmou. M pa bezwen bay sa. Kidnapin. Kidnapin. Kisa misye ap vin bay moun? Oh. Kòman kidnapin nan? Ou pa tande sa k gen nan kidnapin menm? Sa k gen ladan l, moun ki fè l yo menm, kòmsi nou gen plis pase yo. E pa moun yo ye tou. Non, sa vle di sa se yon konsèy ou te pote, sa se sa ka fè. Sa yon travay li ye la menm. E bon travay li ye, kòmsi yo pa fè lajan ladan. Men ok frè m. E la n te ye, n ap deplase, tande. Non. Mesye, ou pa bezwen ale monchè. Non, mèsi, m ale frè m. Mèsi pou konsèy la. Raz konsa. Mwen raz nan baz la. Nèg ale kite m menm. Monchè, ou konn sa k pase, si pa gen sitirè pa ka gen wòl. Ou wè vye lide sa misye gen nan tèt li a la? Sa n ap fè? N ap arete misye nou mennen l bay polis? Sa m pral fè tèt. Ou konn panse ou menm ann ale. Jan di lavi mwen gen yon dram, mwen pou kò m, mwen fè lavi Monchè, ey, men misye, men vini. Ou konn sa k gen la, frè? Ou wè nan moman la, depi pa gen sitirè, pa gen vòlè. Ou wè nan moman, n ap arete w, n ap mennen w nan komisarya, frè. Wi, ann ale, ann ale avèk misye, frè. Ann ale komisarya, jan nèg sa Ann ale, papa, ann ale. Sa fè moun ap.